Hello, hello! Byenvini yon lòt fwa sou platfòm sa pou yon nouvo epizòd. Epizòd sa yo disponib gras ak konpayi Gaffin Empowerment SRL, nan lide pou akonpanye moun ki vle ak moun ki deja ap rantre plat. Yo espesyalize yo nan zafè jesyon, kreyasyon ak kapasitasyon pou biznis. Yo ofri bon jan solisyon avèk metòd ki pi bon pou ou oubyen pou konpayi w la, pandan yo respekte politik ak filozofi ke w deja etabli. Gen yon fraz trè selèb anpil moun itilize. Genyen sila yo ki ekri l sou rezo sosyo yo, men genyen tou ki itilize l lè y ap pale pou yo montre kisa yo vle, kisa yo egzije, kisa l ye se happiness. Genyen ki di, Happiness mwen l depann de mwen, m pa negosye l, si yon moun konnen l ap antre nan vi m, li pa ka pote sa, li pa bezwen vin avè l. Mo happiness sa se li menm moun sa yo itilize pou yo dekri jwa yo, kontantman yo, bonè yo, etc. Men, yon bagay yo pa janm di. Yo pa janm di èske yo prè yo menm pou yo bay sa y ap egzije a? Ou èske yo kapab ofri menm bagay la? Ou èske yo dispoze e disponib pou menm happiness sa a ke y ap mande a, ke yo egzije a, pou yo pote l nan lavi lòt moun? Ou kapab tande gen moun ki di, men sa yo vle genyen ou men sa yo vle moun yo pral antre nan relasyon avè l la posede. Ou men sa y ap chache. Men, m ta renmen jodi a ou menm k ap tande epizòd sa, si w gen kèk zanmi w ki nan gwoup sa, poze l kesyon an. Mande l kisa ou menm ou pral ofri? Kisa ou menm ou pral bay? Paske gen plis benediksyon nan bay ke resevwa. Èske w prè pou ofri? Ou oubyen w sèlman vle rete tankou yon parazit emosyonèl ou menm jan avèk lòt moun yo? Moun ki sèlman kontante yo de resevwa, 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 men yo pa gen anyen pou yo bay. Èske w konnen moun k ap vin nan lavi w la, li menm tou, li bezwen bonè? Moun k ap vin nan lavi w la, li menm tou l gen lanmou. Si se lanmou w genyen pou w bay, konnen moun k ap vini an tou li gen lanmou. M pa kwè w ta dwe ofri l yon bagay ke l genyen. Èske l pa t ap mye pou nou chèche konnen bagay moun nan pa genyen an pou nou ba li l? Si se bonè ou pa genyen, si w ap chache bonè oubyen si se kontantman ou vle genyen avan menm ou rantre nan yon relasyon, m panse ou ta dwe bat pou kontan ak tèt ou dabò. Paske pèsonn pa pral fè w kontan si ou menm ou pa kontan ak pwòp tèt ou. Mwen renmen di l, si w ap chache yon relasyon pou w kapab ere ou erez, ou poko prè pou gen relasyon. Paske kontantman, bonè sa w ap chache a, fòk ou kapab ofri tèt ou li. Apre sa, pou w kapab prè pou lè yon moun vini nan lavi w, pou w ka ofri moun nan li tou. Konsa, w ap kapab konplemante moun ki vini nan lavi w la. Se pa pou granmesi nou youn bezwen lòt. Se pa pou granmesi ke nou youn ap chache bagay ke nou pa genyen ou bagay ke nou bezwen pou konplete nou. Moun k ap vini an, li bezwen yon bagay. Men, ou tèlman gen yon lis degzijans, lè w gen yon moun ki rive nan lavi w, ou pa menm konn kibò pou kòmanse nan sa pou ofri yo. Oubyen, ou pa menm pran tan w, ni pran san w pou analize, ni mande moun nan kisa l vrèman bezwen, paske w la sèlman w ap mande l, mande l, mande l, mande l. E lè m ap pale de mande, m p ap pale de materyèl. M ap pale de bagay ke lajan pa ka achte. Lajan pa ka achte yon bòn konvèsasyon. Non, lajan pa ka achte sa. Lajan pa ka achte yon bòn kominikasyon. ki genyen sa yo rele ekout ladan l lan, yon moun ki pou tande m. Se pa yon moun ki pou tande m pou l reponn mwen, men yon moun ki pou tande m, ki pou konprann mwen. Paske pafwa nou ap pale, se pa paske nou bezwen moun ki pou reponn nou, se pa paske nou pa gen repons yo. Nou jis bezwen moun ki pou tande nou. Ou prèt pou tande? Li sa moun nan vini avè l la li menm, kisa l pral fè avè l? Paske li menm tou, li gen bezwen pa l. Li menm tou, li gen egzijans pa l. Paske, m pa konnen, m pa konn kòman ou pran relasyon moun ak moun. M pa konn kòman ou panse ke w pral rive. E m ap mete l nan kad biznis paske ou konnen m renmen tèm sa, se pasyon m. M ap mete l nan plas biznis. Ou pral antreprann pou kapab gen lajan? Kisa w pral ofri kliyan an pou satisfè bezwen l lan? Paske li menm tou, pandan l gen lajan an, li gon lis de bezwen, li gon lis de bagay ke l ap chèche. Èske w prè pou ofri l bagay sa yo? Èske w prè pou satisfè bezwen sa? Paske al gade sèlman lajan moun nan, ou pa gade bezwen l lan, se kòmsi ou monetize moun nan. Bon m mete l nan kad sa m t ap pale avan. Al gade sèlman pa w la, epi w pa gade bezwen pa moun nan ki vini nan relasyon ansanm avè w la, se kòmsi w di lòt moun nan se yon enbesil li ye. Non, li pa bezwen anyen, li, non, se sèl ou menm ki bezwen, se sèl ou menm ki vle tout bagay. Ouvè men w pou sa w gen nan men w lan sot tonbe. Pafwa se yon 50 goud ou yon 50 kòb ou 50 santim ke w gen nan men w, men w bezwen 100, enben ouvè men w pou 50 lan tonbe, pou sa w bezwen an ka vini. Se pa entèrechanj li ye, men lavi se konplemantè. Si m vini nan lavi w, m pote yon bagay, m ap atann gon bagay tou ou menm k ap rantre nan lavi m nan pou w pote. Sinon, ke chak moun rete nan ti kwen yo. Oh, m pa negosye bonè m, e bonè m se pou mwen li ye, si yon moun vini, li pa ka fè m ri, li pa ka fè m kontan, piga l rantre nan lavi m. E ou menm, ou prè pou fè moun nan kontan? E ou menm, ou prè pou pote bonè nan lavi l? Kisa w pral ofri? Pa vin di m se lanmou paske nou tout gen lanmou an. Moun k ap vini an tou, li gen lanmou an. Kisa w pral ofri? Poze tèt ou kesyon. Relasyon deja w pase yo, swa ki kraze yo, kisa ki te pwoblèm nan? Èske pa t gen yon bagay ke w te dwe ofri ke w pa t ofri l? Ou èske w pa t rete trè egosantrik pou t ap sèlman resevwa, resevwa, satisfè pwòp bezwen pa w e bliye bezwen pa moun nan? Èske se pa sa k te fè l pa fonksyone? Men analize! M konnen w sansib pou bonè w, m konnen w sansib pou kontantman w, m konnen w sansib pou kè kontan w. M pa gen pwoblèm ak sa. Se nòmal pou sansib pou li, paske se li k pou ou. Men w konnen, nan relasyon moun ak moun, se pa yon kesyon de kisa w vle. Se yon kesyon de je te donne, tu me donnes. Paske se genyen, genyen. Swa nou toulède genyen, oswa nou toulède pèdi. Men l pa ka, ou genyen m pèdi, m la m ap ba ou, m ap ba ou, m ap ba ou, ou jis ap resevwa. Ou pa menm gen tan pou mwen, ni pou tande m, ni pou konprann mwen, ni pou pataje moman ansanm avè m, epi kisa, ou bezwen m pote bonè nan lavi w? Ebyen si se konsa, jis pran ti papye, ekri bonè nan fwon w, ou ekri l nan pla men w, pou detanzantan pou w ka wè l, pou l pa ale two lwen. Ay! Analize sa w vle yo vrèman, tande. Analize kisa w kapab ofri avan menm ou egzije kisa yon moun dwe ba ou. M ap tann ou pou yon lòt epizòd. Si w te renmen epizòd sa, tanpri pataje l avèk zanmi w, fanmi w, epi pa bliye pou kite yon kòmantè pou w di nou sa w panse de epizòd sa. Konsa tou, si w ta genyen dout ou ta bezwen nou ede w nan kesyon biznis ak devlopman pèsonèl, ekri nou, pa ezite. Non mwen se Sergeline Pierre Edmond, lisansye nan administrasyon, mastè nan jesyon dè resous imèn, spesyalis nan coaching de devlopman ak pwogramasyon newolengwistik. À la prochaine! pou yon lòt epizòd.